Bon patnè sa w toujou di k ap vòlè afè moun nan zòn nan menn. Gad m pral jere misye mwen, m konn tiye moun. Epi e sa misye vre tou, e kraze m ap fè w bat li nan zòn nan. Ti jèn ou ye menn, w ap plede vòlè afè moun nan zòn nan. M pral eseye teste l. Yo patnè pa m! Patnè pa m! Vini m pale w menn. Yo! Mwen menm menn. Vini. Sa k pase? Se pandan w ap pase la a menn, epi m tou wè telefòn sa a. Sa pa telefòn ou? Oh! Respè wi baz. Kèt! Respè wi menn. Telefòn mwen wi menn, m pa wè lè l tonbe non menn. Ah oh monchè menn, ou pa bezwen ban m respè monchè. Oh bon ou fè m jwenn telefòn nan menn, se yon lòt nèg menn ou t ap pèdi menn. Sa e telefòn ou ye monchè, paske pa gen lòt moun ki pase la. Ya pou mwen l ye wi menn. Wi menn, ou pa genlè pa move nèg vre non menn. Kòman, m pa konprann. Ah monchè, m fon ti pale avè w mwen, ebyen ah monchè, m ka pale avè w monchè. M pa fin konprann sa w di a menn. Ah bon m toujou wè w chita la menn, chak jou m wè w chita la menn, w ap regle antanke ti jèn menn. Yo, si m te ka di w pwoblèm mwen menn, m mèt esplike w men m pa vle esplike moun afè m menn. Non, ou ka toujou pale avè m, dayè sa m te panse de ou a e pa sa l ye vre menn. Ah, ebyen ann fon ti pale menn, sa yon long istwa menn. Sa k pase? Yo, pwoblèm mwen. Yo, depi lè m fin lekòl la, Chris, manman m, papa m menn pa ka itil mwen anyen menn. M oblije chita lakay. M fini lekòl men tout lè m te lekòl baz, m pa t janm te konnen se sitiyasyon sa te konsa l t ap ye mwen menm. Yo, m fini lekòl men m rete chita manman m ap gade m, paran m ap gade m. Kounya la le pwoblèm se pwoz menm. Yo pa ka itil mwen anyen menn, m oblije al bay tèt mwen. Yo, frè pa m, m pa konn si w fini lekòl menm jan avè m. Men sitiyasyon an difisil menn. Imajine w menn, chak lè w fin lekòl, chak ti jèn ki fin lekòl ann Ayiti menn, se kòmsi yo di w bienvenue dans la misère menn. Yon tenten peyi menn. Bon mwen menm, mwen menm menn, m fini lekòl sèlman, gen moun ki fini lekòl menn, y al nan inivèsite menn, y aprann yon bagay menn. Gen moun ki aprann yon bagay teknik. Ayiti se sèl peyi w aprann yon bagay teknik menn, tèlman w pa travay sou li, ou bliye metye a menn. Yon tenten peyi. Epi menn, sa k pwoblèm pou mwen an menn, papa m te toujou ap di m menn, l'école est le seul chemin de la réussite menn. Èske w konprann mo sa menn? Lekòl pa itil mwen anyen menn, yo. M santi m mal alèz menn dèske m fini lekòl menn. Yo, ou wè kòb m fini lekòl la menn, m te ka pran l, wè si chak ane nou fè 14 ane lekòl, si m kontwole pi byen lè nou fè 16 ane lekòl. 16 ane lekòl sa, si tout kòb sa yo m te mete yo nan yon bwat sekrè, m pa t al lekòl, jounen jodi m t ap rich menn. M t ap rich menn. Antouka bro, m konprann sa w di a menn. Tout ti jèn menn ap sibi menm bagay avè w bro. Menm mwen menm tou, mwen menm m apèn sot fin lekòl tou menn. Ou fin lekòl menn? Sa vle di m fin lekòl tou menn, m aprann jan w ap pale a menn, m aprann tou menn. Men kòm peyi a pa itil nou anyen menn, peyi a e mizè n ap pase ladann menn. Yo, telefòn nan wè m lage atè a menn. Se yon bagay m konnen m fè a wi menn. Se pa yon bagay m fè o aza non menn. Paske m toujou tande y ap pale de ou nan zòn nan menn, yo di se vòlò, ou toujou ap pran afè moun nan zòn nan menn. M prèske teste pou m wè èske e vre bro. Men genlè sa yo konn ap di de ou a menn, e pa sa l ye vre menn. Kisa w konnen moun nan zòn nan pou ou menn? Depi yo wè kòmsi ou toujou chita la, m toujou chita la pou m pran frechè m paske pwoblèm yo twòp nan tèt mwen menn. Pwoblèm yo bay yo, bay m andire yo menn. Epi menn gen fanmi m k ap mouri menn. Pwoblèm yo twòp nan tèt mwen menn. Ki fè m vin chita la. An e konsa yo pran m, yo pran m vòlè. Epi mwen menm m pa gen pwoblèm non. Men ou konnen menn peyi a pa itil nou anyen menn, chak jou ou leve ou chita menn, moun yo ap toujou gen dout sou ou menn, tout moun ap pase chak jou wè w chita la, mwen menm tou m konn ap pase la menn m wè w chita la wi, kèt chak jou m wè w chita la menn ou pap fè anyen menn kèt, malgre mwen menm tou e pa anyen m ap fè paske nou nan menm sitiyasyon men m pito ret chita anndan lakay mwen menn. Ebyen men, pa gen pwoblèm non men si yo di sa, depi l pa reyèl vre, depi l pa sa, sa vle di mwen menm m ka pote tout non ki egziste men depi m konnen menn reyèlman m pa sa menn, m pa konnen menn yo. M te kontan pale a men. Sa n ap fè menm? Yo, nou ka met tèt ansanm pou nou soti tèt nou menm. Ah, depi e sa w vle menm. Dayè yon ti jèn, yon ti jèn li ye menm. Depi e sa w vle menm. Nou pa gen pwoblèm. Menm sa menm, yo, m panse ke m ap fokis avè w menm. Yo menm soti tèt nou menm. Paske nou gen pou nou tankou vye moun nan zòn nan menm. Sitou ou menm menm. Malgre mwen yo pa wè m men tankou ou menm menm. Yo, mwen pale lèd de ou pou sa. M te panse de ou a e pa sa l ye vre menm. Yo, se ke ti jèn menm. So, si w vle met tèt ansanm avè m menn, n ap fokis menn, nou chache yon bagay nou fè nou retire kò nou nan vye zòn sa menn. Yon rive lakay la avè m non menn. Ebyen pa gen cho non menn, ann al non menn. Mwen fè ti videyo sa pou tout ti jèn k ap pase mizè ann Ayiti. Nan moman sa a, nou se moun ki sibi plis enjistis nan sosyete sa a. Moun nan pa bezwen wè w ap vòlè pou l mache di moun ou se vòlè. Ou fini lekòl, kote papa w ak manman w ap gade w nan je. Humm, sitiyasyon an difisil vre pou ti jèn yo. Sa m ap mande nou pou n fè, abòne, like, pataje l pou plis moun ka jwenn li.